M di, eh! Pa gen moun bò isit la? Pa gen moun? Wi, sa genyen? Kòman w ye? M anfòm, wi. On ti kesyon m t ap poze w la. Ou ka pale, wi. Konbyen moun ki ret la? Poukisa? Non, m pral poze kandida. Sa fè m bezwen konnen konbyen moun ki ret la. Nou anviwon 10, wi. Ah, m pral poze kandida, fò w vote m, wi. Kòman pou m vote w la? M ap ba w 1000 goud, wi. Sa w vle di pa la? Sa vle di achte w ap achte nou? Non, m pa di sa non. M pa di sa. Si 1000 goud la twò piti, m ap met 2000 goud sou li. Kòman? M pa konprann. Pou w ka vote m. Pou m ka vote w? Wi. W ap ban m 3000 goud? Wi. Tout moun nan kay la? Wi. Ou pa dakò? Sa vle di w ap achte vòt la? Ah. Wi. Ou konnen. W ap di lòt moun yo sa mwen? M ap ba yo nouvèl la pou ou. Ok. Ou konnen se kay an kay m ap mache. Ale. E yon dènye kesyon. M ta renmen konn kòman w ap fè pou prezidan menm. M ap fè menm jan lòt yo te fè a. Mesye!